telespektatè Radyo Tele Lia, kèlkeswa kote nou ye. Nou ankò la, an dirèk depi FIU nan North Miami Stadium. Donk nou vini pou nou vin asiste senkyèm weekend, right, 21èm edisyon Madan Gougous. E pandan n ap voye nas nou, konnen n ap chèche, nou toujou ap chèche, nou tonbe sou Pierre Milien. Right? Donk, pandan m ap di sa, li ap chèche Pierre Milien lontan, m ekri l sou Messenger, malerezman nou pa byen sou Facebook, men li pa janm tonbe sou mesaj mwen. Men jodi a, nou konnen m toujou ap chèche pou nou, m di nou sa, nou tonbe sou Pierre Milien. Donk, se yon plezi pou nou prezante nou Pierre Milien. Nou pral fè yon ti pale, nou pral lage paske li sot jwe, li trè fatige, li ap jwe pou Violette. Donk, se yon plezi pou nou prezante nou Pierre Milien. Bonswa Pierre Milien, kòman ou ye? Salut, salut, salut. M salye tout fanatik foutbòl. E se yon plezi pou m la avèk nou mesye Center. Se byen domaj, lè m te Jacksonville, vrèman nou pa t gen chans pou te fè yon entèvyou. Donk, kanmenm, jodi a nou la, e m ap di Bondye mèsi pou sa. E m salye tout moun. Toutafè, nou pa t gen chans. Jan m wè la, ou te ap jwe pou Violette. Wè, m t ap jwe pou Violette. Li te wè l. Li avèk nimewo 7. Li t ap jwe pou Violette. Donk, kite m di nou, Pierre Milien, se ansyen jwè Armada, èske m ka di ansyen jwè? Wi, ansyen jwè. Son ti ansyen jwè seleksyon an tou, èske m ka di ansyen, èske l p ap tounen pote koulè seleksyon ankò oubyen non, nou pa konnen. Pierre Milien, fon ti pale zanmi Radyo Tele Lia, Radyo Puissance Terre, de Pierre Milien, pakou li, kòman sa ye kounya? Bon, tout bagay anfòm, e gras a Dye, e nou toujou jwe. Bon, pakou pa m, li anpil, ou konprann, nan tèm foutbòl lan, ke nou te gen chans e pase Tampa, epi ale te fè yon pakou an Ewop, e nou fè yon bon tan an Ewop, an Irland. Nou fè 3 zan, nou jwe Lig dè Chanpyon la, nou jwe Europa League la, e nou te fè yon 6 mwa Itali, e nou te jwe Tayland an Azi, e answit nou te tounen nan Jacksonville, e aprè se la, Jacksonville, e Fort Lauderdale, epi m te retounen an Irland ankò, an Tayland, epi m te vin met fen a karyè m, m te ka di w aprè Copa America an 2016, e m te ka di w 2017, m te met fen avèk karyè m entènasyonal, epi m toujou ap jwe nan ekip amatè depi katriyèm divizyon, jis kòm jwè antrenè, pou m kapab t ap ede nan zòn Orlando. E kounye a ke m toujou distrè, men kounye a m ap ede jèn nan, sitou e a oryante yo jiska pou m kapab bay èd mwen avèk foutbòl la, sitou avèk yon fondasyon ke m gen an Ayiti, Mwen Academy. Sa fè an Léogâne? Léogâne, wè. Yeah, yeah, m konnen sa. Toujou ap ede jèn nan, e se sa ke nou fè jodi a, donk, bon, ou kapab wè nou gen de jèn ki kapab, ki sou teren an ki ap jwe avèk, ki fè pati de lekòl foutbòl mwen an Ayiti, ki sou teren ansanm avèk mwen, donk se yon bagay. Yo pèmèt yo rantre vini. Wi, nou gen, aktyèlman la, nou gen de jèn aktyèlman ki siyen avèk yon ekip North Dakota, ki nan yon ekip mwen de 23 zan, se yon pwofesyonèl ki North Dakota ki siyen, nèg yo fèk ale yè. Si m raple m, Patrick Milien, Copa America Centenario, yeah, Ayiti te jwe, Patrick Milien te prezan nan Orlando? Yeah, nou te desann vin kouvri, fè kouvèti, men nou pa ka sonje vrèman èske Patrick Milien te prezan. Donk, Patrick Milien, pou fondasyon an, kòman sa ye? Èske Patrick Milien gen sipò? Bon, so bon, nou, gras a Dye, li trè byen, wi. Sa vle di ke nou menm, se yon bagay ke n ap fè pou nou kapab ede, te ka di Ayiti, e pou nou kapab ede kilti kote nou soti, pou nou kapab ede. Jiska prezan, timoun yo trè byen, y ap antrene, te ka di prèske de fwa pa semèn, pafwa e twa fwa. Nou konn sitiyasyon peyi a aktyèlman la, toujou gen pwoblèm, konprann, politik, ki rann timoun yo pa ka jwenn sa pou yo ta fè a, pou al jwe deyò, nòmalman se jwe lokal sèlman. Men kanmenm, nou kenbe, jan nou kapab kenbe. An tèm de sponsò, se gras a Dye, Bondye toujou kenbe nou, li mete nan men nou. Nou jwenn moun ki ba nou sipò pafwa, men se nou menm k ap fè sa Bondye ba nou, pou nou kapab ede timoun yo fè sa yo kapab, jis pou yo kapab. Wè, vwala. Alò, fondasyon lekòl foutbòl, e men yon kritè, paske souvan tande yo pale de lekòl foutbòl dwe jwe an twazyèm divizyon. Èske nou gen yon ekip an twazyèm divizyon? Wi, nou gen yon ekip an twazyèm divizyon, nou gen yon ekip an twazyèm divizyon, e nou fini, aktyèlman la, nou te an twazyèm pozisyon, sa vle di la, si, pa egzanp, nan zòn sid oubyen nasyonal? Nan zòn sid la, e nou menm ki antre twazyèm pozisyon nan zòn nou an. E se byen domaj ke kowona te ralanti bagay yo, ou konprann, so kounye a yo pa konnen, jiska prezan yo pa konnen si chanpyona a ap rekòmanse oubyen sa k te pou fèt, se anpil bagay, ou sèlman timoun yo ap antrene chak jou, w ap depanse, men ou pa konn sa k pral, ou pa konn sa k ap gen, pa janm gon pawòl, vrèman yon pawòl, yon bagay ki soti pou di èske ap fèt. Sèl dènye enfòmasyon nou te genyen, se ke yo di pa t gen ekip ki tonbe pou dezyèm divizyon. Si dezyèm divizyon pa kòmanse, twazyèm divizyon p ap ka relanse. So, m panse se yon pwoblèm. Si m ka konprann tou, se yon chanpyona ki rantab, ki kapab kontinye, èske se yon kochon? Non, sa vle di se nòmalman, sa vle di nou menm, nou se yon lekòl foutbòl ki nan vil lan. Ayiti la, nou resevwa match nou yo deyò, lè nou pale de deyò, nou resevwa match nou yo tankou deyò, lè konsa nou resevwa deyò, nou gen plis fanatik ki vin nan match yo konsa, nèg yo antre yon ti bagay jis pou nou bay timoun yo frè dantrènman, ay di frè machin, motosiklèt pou y al lakay yo. Men, sinon, nou pa gen okenn antre ke ki fèt vrèman vre, se jan di la, se nou menm k ap fè efò nòmalman pou nou ede timoun yo avanse avèk rèv yo, pou kapab demen si Dye vle pou yo kapab al yon kote avèk karyè yo, men pou nou retire nan lari an. An depi de tout difikilte sa yo, sa pa di pa genyen, pa fè yon give up, paske twòp difikilte pa gen give up. Non, depi Bondye ap beni nou, sa vle di n ap fini sa nou kapab. Sa vle di avèk li, avèk li n ap travay. Ou konn avan nou te kòmanse, se li menm nou te mande wout pou l bay, sa vle di li toujou met nan men nou. Sa vle di yon lòt give up la, li pa, m pa kwè l ap fasil nan mwen menm. Non, paske m pa kwè l ap fasil nan mwen menm, rezon paske m se yon ti, e nan lari a m te leve tou. E te yon moun ki te wè karyè m, ki te wè m nan lari a, ki wè talan m. M t al nan Cavale, se te Gabriel Auguste Madi Zagalo ki wè talan m. Nou salye Zagalo. Wi, se ki wè talan m, ki pouse m jounen jodi a ke m kapab gen chans pou m wè pou m ye moun mwen jodi a. Se gras avèk li menm epi avèk anpil lòt moun ki kontribye men al lage kounye a. Si w gen opòtinite al lage moun yo pral di w gen pandan se tan m ap di sa gen rezon pou m te ka give up. Ou konprann gen bòykotaj, gen moun ki vle di paske sa m ap fè a m pa chaje paran yo. Ou konprann m peye lekòl pou anpil, m peye lekòl pou anpil timoun deyò 75 pousan nan yo. E paran yo reponn, e kominote w ap desèvi a yo reponn pou patisipe nan lekòl foutbòl? Non, moun yo voye timoun yo, sa vle di nòmalman yo konnen se nan lekòl foutbòl Pascal Miny ap vini. Yo voye timoun yo pou yo kapab gen chans yo, pou kapab ede yo, li gratit, sa vle di nou pa pral peye timoun yo pou anyen. Timoun yo jwenn tout bagay gratis. Ou konprann? Sa vle di nou pa pral, se sa nou pral Bondye ba nou, nou kapab fè. Ou konprann? Sa vle di nou fè l, sa vle di men nou tèlman al Men nou ta ka pwofite de rezo sa e Radyo Tele Lia pou lanse mesaj avèk, bon, m pa pral di, m pa pral pale de dirijan foutbòl ou di mwens leta ayisyen, men gen moun menm jan yo kolabore, e m ta ka di de fason pèsonèl yo ta kapab vini an èd avèk lekòl ou an pa egzanp. Non, nou toujou, nou se, nou toujou bezwen, nou toujou bezwen, nou ka toujou ofri pou chaken, pou tout moun kapab vin ede nou. Sa n ap fè a, nou fè l pou Ayiti. Ann fon, a vle di m pa, m se yon nèg ki pa nan politik wi. Ann fon ti bak tou piti. Timoun ki nan lari an, Pòtoprens yo, nèg ki avèk zam nan men yo. Imajine w, èske ti mesye sa yo, si se yon moun ki ta, èske ti mesye sa, si se yon moun ki ta pe, kòman m te ka di sa, si se yon moun, si yo te gen moun ki te ankadre yo, èske w panse gen anpil nan yo ki t ap rive kote yo? E yo itilize yo anpil. Egzakteman, sa vle di lè w imajine w wè timoun de 14, 15 an avèk ki ame. Ou konprann sa m vle di w la? Pa gen yon moun ki ame, se rezon sa ki fè nou p ap janm kapab give up. Sa vle di gen moun ki, bon, nòmalman nou, pòt la toujou ouvè, plis menm, te ka di, bon bagay ki tou anpil chay pa lou. Yeah, ou konprann, so nou toujou bezwen. Men slogan sa nou itilize pou bò lakay nou, paske nou jije bon, se tout moun, si nou kole men nou ansanm, nou kapab leve, nou kapab leve lokalite a nan yon lòt nivo. Donk, m espere ke moun nan zòn bò lakay ou, yo va konprann inisyativ lan e pèmèt avèk lekòl lan, li menm li toujou rete fonksyonèl pour le bonheur des enfants de la communauté. Alò, Julien, ou gon karyè ki fleri, jibile a fèt deja, non? Non, nou wè jibile a, nou gen, nou te gen chans pou nou fè l, men akoz de peyi an, nou pa t ka fè l. M te vle fè l, m te vle fè l de kote, an Ayiti epi isi. Ayiti, tout nèg yo envite, jis nasyonalman te mobilize pou nou te fè yon bagay, paske chak ane nou toujou fete fèt lekòl la. Chak desanm nou fè fèt lekòl la, nou toujou gen match gala, ou konnen Granmèt Paskal fas avèk seleksyon Leyogàn, tout bagay sa yo, nou toujou fè l chak ane Leyogàn, men ane sa, lè nou te ap fè jibile a, nou pral fè yon bagay tout lòt choz, ou konprann, anpil nèg ki gentan reponn, men se byen domaj, jan peyi a vin an tèm de sekirite, nèg yo pa t vle pran chans mwen al Ayiti, gen anpil zanmi ke m jwe an Ewop ki te gentan mobilize pou yo al an Ayiti pou yo al fè sa, ou konprann, anpil zanmi, bon, se byen domaj. Bon, n ap tann lè nou kapab, lè peyi a estabilize, lè nou pou n ale, pou n al fè sa n kapab la. Bon, gon bagay ke mwen vle di, si n ap ret tann peyi a estabilize, nou p ap janm regle anyen. E se pwofite pandan ke l ap mal mache epi n lanse yon pwogram, yon bagay ki pou pote yon chanjman. M ap pran pa egzanp, avèk la Fédération Haïtienne de Boxe Amateur, ki ap travay sou yon pwogram la ki rele Depoze zam mete gan. Sètadi ke depoze zam mete gan. Pandan ke volim vyolans lan anraje, pandan ke moun ap touye moun, men n ap mande yo pou yo depoze zam. Sa vle di ke se otan ke n ap antre pi fon, men pou n kontinye òganize nou e pèmèt aske nou devlope yon lòt mantalite, ou di mwens yon lòt konsepsyon nan tèt jèn nan k ap monte a, olye ke se zam la l pran, se l al vòlè afè moun, men nou kanalize l vè le spò, mwen panse ke se pou le bonè e foutbòl ayisyen, ou di mwens le bonè li. Toutafè, anpil fatig, Pascal sot jwe, nou espere ke yon lòt fwa nou jwenn pou nou fè plis pale. Si w t ap gen yon mesaj pou lanse a tout jèn yo, a dirijan yo, sitou kite m vize sektè espòtif lan, se ki mesaj li t ap ye, Pascal? Bon, mesaj m te kapab di w avèk jèn yo, se disiplin. Se disiplin, se 1. Ou konprann? Se respekte yon moun lè yo gen yon bagay. Pa leve tèt ou paske ou konn choute yon balon, ou panse lè moun ap pran tèt ou. Gen moun k ap pran tèt ou, se jis se chemen y ap ba w. Lè moman ke ou menm karyè w fini, sa vle di gon bagay ki pa mache nan ou, pa gen moun k ap wè li ou menm ankò. Ou konprann? Sa vle di la se swiv chemen an, se bay Bondye premye plas nan lavi w. Lè nou pale de sektè prive, ann ankadre jèn yo. Nan foutbòl lakay nou an, ann pale foutbòl la, foutbòl jèn nan, nou bezwen yon stabilizasyon pou li. Ou konprann? Nou bezwen sektè prive la pou l antre ladan l, pou nou kapab fè yon foutbòl jèn ann Ayiti. Se pa tankou la, la, nou gen yon seleksyon k ap fèt, nòmalman ou pa wè yon seleksyon, nou pa wè kèk jèn ki soti anba vrèman vre fè pati de seleksyon an. Se toujou nou soti deyò. Mwen menm se Ayiti de Cavali m leve. Ou konprann? Gras avèk Cavali, m fè karyè m epi m ale deyò. Men sa nou vle depi nou fèt, se sektè prive a, ann fòme yon bagay, yon bagay pou timoun yo kapab jwenn yon chanpyona y ap jwe, kapab pou m te kapab pou tout klèb yo kapab gen yon fon ki rantre, pou yo kapab fè foutbòl jèn, menm jan yo te konn fè lontan, sa vle di la pou nou kapab gen yon bon anbyans ki antre, timoun yo konnen lè yo vin jwe yo jwenn balon, yo jwenn kòd, yo jwenn tout bagay nèt ki disponib nan klèb yo. Konsa pou nou ta rive alavan, ann fè foutbòl jèn nan lakay nou. Foutbòl jèn nan, nou bezwen l. Avèk le retour du championnat interscolaire. Wè, vwala. Pascal, mèsi Pascal. E m panse ke n ap kenbe kontak. E se ap trè enpòtan paske rezo CPS la, ou ta ka itilize l tou, paske nous sommes là pour la promotion du sport. Pascal, avan w ale, gen yon siyati coach Muller. Premye soulye ke l jwe nan Armada, se li k ban mwen li, m ta renmen w siyen l. Li ta renmen w siyen, oh my God. Kot nimewo Armada a? Se ba li 14. One love. Pascal. Mèsi Pascal. Radio Télé Lumière, bonne fin d'après-midi. Mèsi Pascal, se yon plezi. A la prochaine. Léa, Mika.